Meme, m pa konn pale ak Meme. Men, moun ki di konsa si m se ex Diana, non m pa ex yo youn, menm Youyou m pa konnen. Bon e avan, tout avan m ap pede di Loulou se yon moun k ap di m e pa Loulou se Youyou. Men on moun ou pa ka chache byen konsa. Si nou gen bon sans, n ap swiv bagay la, n ap wè se yon moun ki bezwen, kòmsi li bezwen tounen ak pitit li an, li chache yon pawòl. Se pa anyen serye vre. Oh oh. Si ou konn ki kote l pa t ap fyè? Fò m di w, m tèlman se yon moun ki te. Demwazèl la la chache atansyon. M tèlman se yon moun ki te envite, Ou te bay Youyou, ou te bay Youyou iPhone, yon iPhone ki pa t ka dekòde. Ou ba, ou pran plan, ou fè, w achte yon iPhone sou sosyal, w ap repete sa. Ou ba yon moun yon iPhone, so what? E sèvis li te ba w yo? Li merite iPhone nan, li ba w sèvis. Paske le moman, ou konn sa fè ou te dwe l iPhone nan, e paske Meme t ap byen pase avèk Diana, ou menm ou te bezwen yon moun pou te leve wont ou sou TikTok lan, se Youyou ki te leve wont ki te nan figi w sou TikTok lan. Lè Diana t ap fè konnen w pa dous tout sou TikTok lan. Si Meme pat lwen nan moman an la m tap byen pase strès yo. Nou tap byen plumen ansanm. Non si Meme te lwen m la kounya nou tap al nan Botanica pou n al achte kèk imaj pou nou fè pou nou fè non babou tifi a nèvan. Meme son bon krèy pou nou ta fè sou non tifi sa. E kouraj m te gen pou m te joure pou Meme non ou wè si m te wè Meme te di ba yon bagay mal nan mesaj yo Lè m te pase anpil mesaj m wè son moun k ap eksprime l pou mennaj li. Sa pa gen anyen ki mal. Gaëlle renmen zen ni grann ni e krèy yo t al fè wi ni li ni grann li ni Dayana. Yo depoze grann nan anvan. Men gon moun ki di mezanmi pa fè maji dèyè m non. Mwen menm, mwen menm, m pa yon moun, m pa yon moun ki tankou la. Only, kòman yo fè? Yo gen lè fò m abò, m pa konn si m abòne avè w deja paske fò ta ban m yon ti maji kòman yo fè yo wi. Non, non, ou tande sa m di w la Meme? Pou achte, dayè li di konsa, dayè li vin pale, gen lòt kote li ki li bezwen gad la toujou. Li bèl ap di konsa, si w son bagay li pa t ka fè, ou pa wè depi yo wè moun ki konn achiv yo ap pale, yo pa vle kite w pale. Moun TikTok lè y ap swiv yon zen, yo pa swiv, yo jis ap kòmante pou yo chofe. Ok? Kòmante se jis yo, moun yo kòmante, mwen menm se konsa, tout moun yo nan yon live, li moute sou live, oh, you. Bon depi wè site non youyou a meme gade map fè yon pou li tou wi han depi wè depi wè mete yon vye perik nan tèt mwen map moute fè live pou Gaëlle pou chache kote w mete kòw ou di wap fè kòb nan nan nan. Peye 20 dola a sèm. Dim. Paske mwen m te ladann yo te peye m 18 dola. Ki pozisyon w gen k peye dola pou live? Eske w ap kondwi e eske w fè delivery? Moun ki fè delivery w ye foulay. Bon, bon, Florida, delivery pa peye tout kòb sa, tout sa. Malgre sa, li pa peye tout kòb sa. E delivery peye plis, men delivery pa menm peye 20 dola. Bon, lè m te Florida, lè m te Florida, se 16 dola l te ye, wi, e 16 dola l te ye, wi. Li, wi. Pou kondi, pou kondi machin nan. E se, e, e, pa konn wè yo poste 20 dola, non mwen. Wi, tankou bò isi a la nan fredi a, li 18, yo ba w 17 dola konbyen, apre sa yo mete yon raise pou ou. Yeah, yo mete yon raise pou ou. Oh, jis 10 dola m ap touche, m gen 2 iPhone. iPhone sa yo pase deja. So what, lè ou te lòt bò a ba yo 18 dola. Lè fini, l achte bag la. E, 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 ou konn sa k fè l pran nan sa? E, e, e menm l te bezwen fè wè l fiyanse. L achte bag la, l pote bay Youyou. Epi Annie menm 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 kòm on moun ki byen. Bon, bon, menm videyo, menm videyo sa lè l te poste l la kiyès Dayana ankò t ap griyen dan sou li. M pa t menm te wè videyo a. Se nan aprè Non, meme k ap pale jodi a, e mwen k ap pale pou Meme. Meme pa pral kriye pou l al tiye tèt li pou pou Gaël. Mwen m kite zen sa, only bagay mwen pa konn zen yo vre. Non, ou konn kijan m ye, depi mwen, depi yon moun, depi moun ap sal imaj mwen pou bagay ki pa reyalite, Li pote m nan trip. E pa sèl nan tèt non li pote m, li pote m nan trip. M santi l tout andedan m ap tòde. Non! Se sa k fè yè swa m tèlman fache, m kouche yè swa m pa fouti fèmen je m. Jiska mentnan je m poko janm fèmen, sa fè 2 je m gonfle. Paske m pa janm dòmi. M ap rete avèk bagay sa yo ki pa gen anyen pou l wè avè m. Paske lè m te wè moun nan te tag mwen an, m wè l make nimewo 12, m di o. Anvan m gade nimewo 12 la, m desann, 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 m chache nimewo 1. M kòmanse sou nimewo 1 rive jiska 12. M wè se te fòm de bagay Gaël e Youyou a l t ap pale. Kounye a nan tèt mwen m di, o, sa l gen avèk, mwen poko janm wè si se de mwen non, live la te tounen. M ap poze tèt mwen kesyon, m di, o, sa l gen avèk Youyou? Poukisa yo te ansanm, e pa ansanm ankò, tout bagay sa yo. Epi m rete la silans m ap gade. Lè m rive sou nimewo 12 la, m wè se di m te fè maji, se lè sa m vin fache. Pandan l ap di konsa ke m ap fè yon relasyon serye a, m ap moute sou, m te chak lè m fè la, m ap di m bezwen mennaj. Yes, m ka toujou fè la si m bezwen mennaj epi m gon mennaj serye, m pa kite moun konnen. Paske se la m ap fè se ranse, m vin ranse. Oh, se ou pa ka bezwen mennaj la. Ou pa bezwen mennaj. M ka toujou fè l. Se yon live m ap fè se ranse, m vin ranse. Se ou pa ka bezwen mennaj la. Ou ka toujou bezwen mennaj. Gaël li menm menm, non sèlman li ranse. Paske tout lè, bon, tout lè m te avèk tifi Ayiti a, li te konn sou live la, la, epi m wè moun ap moute, m di, oh, jan m te bezwen mennaj. Pa vizaj pou mwen sou bèl fanm. M te still te konn ap trip. Pandan se tan m avèk tifi a, m te fiyanse a tifi a, tifi a konnen se ranse m konn ap ranse. So, epi apa kounye a m ap di m bezwen mennaj, ki pwoblèm ki gen nan sa? Se pa Diana e akòd yo ki pou ta fè w pa ka di w gon mennaj. Se pa Diana kòd yo ki ta fè w pa ka di w. Oh, se, oh, poukisa m di dòtò se si, dòtò se lòt bò, epi kounye a la, pa gen fanm ki vle ret a, eskize m, ti moun mande m vin fè foto. Y ap jwe nan nou. Yeah, so, lè l ouvri bouch li, li di konsa, oh, m ap pede, m ap pede, m ap pede di, oh, dòtò mache avè m, toujou jwenn fanm dèyè m, poukisa yon fanm pa ka ret avè m? Ou konn poukisa yon fanm pa ka ret avè m? Paske espri yo te ouvri bouch yo, yo te di m, tifi Ayiti a, se li yo vle pou mwen. Anben, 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 e Gaël menm. E Gaël menm ki pa ka kenbe yon stòd la. M konn sa, m pa stupid. E Gaël ki pa janm ka kenbe yon stòd la menm, sa k fè sa? Ki lwa? Chak segond li afiche l. M di w sa k fè mal la pou wè granmoun nan chita dèyè machin nan, Diana ap betiz, Diana ap betiz, yo pa respekte fanmi e figi, lè fini, m fè screenshot mesaj l ap moutre yo, si w wè kote l ap di I did care, li toujou pase sou sa yo, Gaël fè kòmsi l pa konprann. Mwen m pa wè sa l te li, jan l te reponn mesaj yo kòmsi se yon fanm li te renmen. M pa t wè anyen l te di w ki deranje. M pa wè anyen l te di w ki deranje. Mwen menm chak tan l ap mete screenshot la, tifi a rete yon sèl pawòl, timoun, li fè maji dèyè m, men sa k dèyè kou m. M pa ka ba yon moun ti kout jilèt sa, ou pa t bay gad vre bebe. W ap fè moun nan ouvè pyel ou. Non, mwen menm, bon, non, mwen menm, san manti, m di w ke Bondye pete fyèl pitit mwen w la, m pa janm te manyen Gaël. M pa t ba Gaël gad. E m te di sa deja. Gaël te malad, li te vin lakay mwen, se yon gason ki te trete l. Lè m wè nèg la vle pou l ap kè sansib, mwen menm ki gentan wè moun nan malad, epi li p ap travay dèske lòt patnè a te di konsa l te gentan gen bagay sou li depi plis ke yon mwa. Kounye a sa vin fè kè m fè mal, m di, oh waw! Misye di l ap peye lajan an. M di shit, poukisa yon moun ta chwazi Paske li te di pwòp fanmi l. M di yo, m di lòm mechan pou pwòp fanmi w arive fè yon bagay konsa. M di lòm mechan anpil. M di.